vekse m anpil paske premye fwa w pase ansanm. Ah non. Pou ki kesyon sa? Non, paske se pa pou anyen cheri. Jis m ka poze kesyon an konsa? Non. Se vre? Ou bèl timoun dabò, se moun konsa m ta renmen anpil wi. Sa ta fè kè m kontan anpil wi. Men si m konn sa deja. Se vre? Ou konn sa pou w te pa aksepte sa li la menm. Non, m konnen m bèl deja, m konnen m fyè. E ou menm yon bon ti gason tankou w kot mennaj ou? Monchè, si m di w, yon nèg tankou m pa gen mennaj, èske w ap pran? Men mwen ak mennaj mwen nou gen 3 mwa depi nou ansanm. Oh. Wi. Kounya w bezwen fè sa, ou bezwen vin fè yon ti vakans la tou? Non cheri, pa gad de sa. Pa gad de sa. Kòman sa? Bon, eskize m. Depi tout tan ke ou di konsa ou deja bèl deja. Yeah. Shit! Sa madanm Jimmy an sa mesye! Fòm di Jimmy sa kanmenm! M pa ka kenbe pawòl sa menm! Mwen menm bout la m kenbe pawòl sa bout kenken. Nan boule m ap rele Jimmy m di sa. Sa ta fè m plezi anpil wi pou m bò kote m ap pale w de bote w. Bon. Yo domaj, mwen gen mari m. Se vre? Non. Sa, se yon istwa tout fanm. De mari. Menm si l pa t gen, l te gen, y ap toujou di l li gen mari. Ok? Bon, eskize, sa ti koze nan bouch ou. Sa ti koze nan bouch ou. Bon, jan m wè vwa w dous la. M pa ba w manti, vwa w dous anpil wi cheri. Se konsa bouch ou bon tou? Oh! Pa de kesyon. Poukisa? Ou pa ka reponn kesyon an. Se vre? Souple, bon, m kwè nan kouraj nan bouch ou plis menm jan ou pou sa tou. Yo, Jimmy, sa k gen menm? Di m non, sa k cho Jihad? Kote w ye la, di m non frè. Yo, si pran madanm ou bloke avè yon nèg la frè. An kout la la, yo, fè rapid, fè rapid, w ap jwenn madanm ou la, li bloke avè yon nèg menn. Fanm ou di w renmen anpil la baz. Ou di li p ap janm twonpe w la, men mwen la. Madanm mwen? Ki bò w la, ki bò w la menm? An ok, menm si ou kounya, m vin kounya, madanm mwen, m vin kounya la baz, m vin kounya. Misye rele m la menm, misye pa banm manti. Yo misye rele m konnen sa yo a se vre. Men sa m ap tou touye l, kote m ap jwenn li an la, m ap tou touye misye. Banm fè rapid, kot telefòn la? Banm bay vag, m tèlman prese. E konsa ye menm. Ap jwe bagay konsa. Yo, sa k cho a, kiyès w ap pale la, Jihad? Sa k cho menm, di non, kòk la. Talè, talè, jwe nan. Yo, ou konnen bagay yo menm. Ti ba w zen, frè. Sa k genyen? Ou konn, ey, anvan sa, ou kite landjèz wi, nèg. Nan landjèz ap touye w. Yo pa lò. M pa ka kenbe, men, chak tan m rete, m pa ka kenbe pawòl la. Sa k cho, sa k cho, sa k genyen? Yo, m sot wè madanm Jimmy. Ki Jimmy? Jimmy. Ti patnè ki te cheve a. Jan y ap pwopoze a ti fanm sa, m tande e sèl fanm sa li renmen. O nan baz Paris a, pa gen nèg ka gen fanm sa. Ki nèg ki te pran la? John Demes monchè. Ki John? Ti patnè wouj la? Ti patnè wouj la. Li manje, y ap deplime. Li deplime fanm nan. Jan konnen misye manje fanm. Okipe. Li manje fanm nan. Misye byen fuck fanm nan. Yo, m pa ka kenbe pawòl la mwen. Misye di misye sa, monchè, sa m ka fè m pa di misye sa. N ap vire, n ap lage sa nan baz. N ap lage sa nan baz. Ann tcheke misye. Ann tcheke misye. Mari. Wi, sa se istwa tout fanm. Misye pa t gen, li gen anpil di yo gen mari. Oh! Cheri sa w wè e pa sa non. Sa mwen e pa sa. Cheri kisa menm? Madanm mwen wi baz. Madanm ou? Madanm mwen li ye wi. Oh. Se vre? Wi madanm mwen. Cheri di m sa misye ye pou ou cheri di m non. Cheri m di w sa w wè e pa sa. Sa mwen e pa sa. Madanm ou, sa w gen menm? Cheri m pa di w sa w wè e pa sa. Madanm mwen li baz. Madanm mwen wi. Madanm mwen papa. Oh! Cheri. Madanm mwen di m. Bon cheri m di w sa w wè e pa sa. Oh wi cheri. Yon ti vakabon sal tankou w. Men kaka.